Ande bèl vre. Ande bèl vre, pa sa vil la sa non, vil la bèl vre. Ou bouke? Ale di kote mache di kan. Se a manti sa e fè a non. Ebyen nou poze, pa pran bon ti tan n ap mache vrèman. Ti tan non cheri. Èske nou pa tonton? Se a pou bèl n ap mache non wi. Dousman pou nou. Ey baz, pa di tout kote, tout kote w pase ou fè yo wè w. Bon sa zanmi m, di m kòman nou wè vil la menm paske m panse ke mwen menm m rete ladann, men kanmenm m konn tout bagay, di m kòman nou wè aprè pakou a. Monchè, Jean, avan tou kòman w wè vil la? Pou mwen menm vil la bèl anpil, vil la vrèman ekstraòdinè. Tonton, mwen m pa ka kenbe pwason, pwason kò nou tonton. A wi, pwason tonton. Talè baz. Eskize, eskize, bon. Monchè, piti a ka gen rezon wi. E pa dat n ap mache vre. M te vle di w sa tou. Son lasyèk ye, gentan di sa. Sa l di a la son bon bagay paske. Tonton, ke sa w vin di lasyèk la la? Ok, mwen gen bagay la. Ou gen rezon, nou te sipoze soti avèk dlo, men nou te sipoze achte dlo. Anyway, e n ap soti. E cheri, kote w panse n ka jwenn yon ti dlo achte la? E, bon mwen, m te vin la yon fwa, pou dlo a, ou ka desann wè la. Wi, cheri. Wè bò ti pantalon wouj sa? W ap prale tou dwat. Epi ou vire agoch, epi ou kontinye, ou fè adwat, ou fè agoch, apre sa yon ti koulwa. Ou antre ladann epi fè adwat. Kou ou rive pi devan, fè agoch. Cheri, piga m pèdi enfòmasyon sa. Ki ban mwen an la, m pa fin konprann li. Pèdi. Agoch, adwat, agoch. Non, ti koulwa. M panse m ap desann anba, m ap jwenn dlo. Ale. Kote m di w la, se la ou jwenn li egzak wi, ou mèt ale. Wi, sa k pase piti? Ou tèlman sòf. W ap tann mwen oubyen w pral ale? Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, m ap vini. Eben, m vrèman fatige, non, m vrèman fatige, m ap fè ti pale toujou. Nou mèt chita la, m ap rejwenn nou, aprè nou pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, la. M ap vini. Cheri, souple, kote m di w la, se la vwa ye. Wi cheri, pa enkyete w. Dakò. Tonton, kraze yo! Kon ki bon, m ap kraze yo, Bigo. Ap kraze yo. Gade, ou konnen enfòmasyon ba misye a, ou te vle fè m ri? Kòman pou te ri a? Bon, kote l la w ap voye nèg la, men l la devan l la vann dlo, ou oblije di fè adwat, fè agoch. Non, se jis m ka. Ah, talè, ban m di w, m te gentan remake sa, evite, evite. Nèg la e zanmi m li ye, chè. Zanmi kisa? M pa ka zanmi w, m te di w sa deja. Non, chè. Nan tan kovid 19 sa, gason pa fasil, cheri. Kòman gason pa fasil la? Kowona deyò, cheri, yon mè. Sa pa anyen, n ap jere sa antre nou e n ap lave men nou, cheri. Non, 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 non. Zanmi m nèg la ye, cheri. Zanmi kisa ap gade yon ti manje chanm nan pou li alanvè. Ah, piti. Ou wè se madanm nan ki ban m movèz enfòmasyon. Ou tande fè a dwat, fè a goch, fè ki sesi, fè ki sela, fè a dwat, fè lanvè. Li di, wè, li di, tout kote. Wi, men nou nan mitan la e nou ankò. Se kòmsi nou fè nou egare, nou pa konn kote nou jwenn dlo a. Gade, ou konn sa k pase? Retounen al jwenn yo, nou p ap rete twòp, nou p ap mache ankò, epi n ap just pran moun yo epi nou ale pou nou ka bwè dlo lakay, dakò? Wi. Enben oke, baz, ann ale. Madanm nan fè nou egare, li di nou agoch adwat, agoch adwat. M sanlè pa kapab ankò, ou vle fè m regrèt m te vin fè yon semèn la ak zanmi m nan. E zanmi m li ye cheri. Oh zanmi, zanmi, blablabla. Zanmi m li ye. Manje pou ou. Waw. Kounye a si misye, bon si misye vin kwaze nou la. Ay. Sa w gen, sa w gen? Bagay ki tonbe nan je m. Waw. Kote l? M pa wè anyen non. Men m pa wè anyen nan je w. M pa wè anyen nan je w non. Ou di gon bagay ki tonbe nan je w. M pa wè non cheri. Ay, gade, souple. M pa wè anyen. Souple. Oh, m pa wè anyen nan je w cheri.